ou konn tèt ou. Ou konn si w ap fè levanjil dwat e si w ap fè levanjil kwochi. Èske Bondye ka konte sou ou? Otè a chante, li di, konte m pami pitit ki pou wa syèl la, konte m pami moun k ap sèvi w la, konte m ladann. Men èske ou menm Bondye ka konte sou ou? Anpil fwa, nou pran sa k bon pou nou nan Bib la, nou jete sa k pa bon pou nou an. E m ap di w sa aswè a, si w vle sove, fè levanjil de Jenèz a Apokalips. Nou plis wè David ki te peche, men nou pa t wè yon David ki te repanti e ki pa t peche ankò. Nou pa wè yon David ki te di, Regarde si je suis sur une mauvaise voie. Konbyen moun ki kab di pawòl sa aswè a? Se yon konfimasyon David te bezwen ki fè l di Bondye, Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Aswè a, ou bezwen fè yon retwospeksyon nan lavi w. Bondye pa fè plan pou pyès moun pèdi. E Bondye sa k pa chanje a. Paske Satan li menm, plan Satan se pou nou tout al nan lanfè. E sa k fè, ou wè si w ap fè levanjil dwat, Satan pa ta janm renmen w mouri. Paske depi w mouri l pèdi w. Malerezman anpil nan nou pè lanmò a tou. Men sa son prèv ki montre feblès ou. El di, Christ est ma vie, la mort est un gain. E yon moun k ap fè levanjil dwat, li ta pi renmen al laba a ke l ret sou vye tè peche sa. Sa son dimansyon l ye. E tout moun k ap fè levanjil dwat dwe pèse dimansyon sa. Paske nan rete rete w sou tè sa, ou ka jwenn yon zo koken nan gòj ou, ou pa ka retire l. Men l pi bon pou ou si w laba a. Laba anwo, kote Bondye ye, laba nan peyi m anwo. Mwen gen yon sèl espwa, ke yon jou m ap rive laba nan peyi, laba anwo, kote Bondye ye, laba nan peyi. Mwen genyen, mwen gen yon sèl espwa, ke yon jou m ap rive laba nan peyi, laba nan peyi, laba nan peyi, laba nan peyi, laba nan peyi. Sa se anbisyon tout kretyen. Li lè li tan pou n detache n tout bon vre ak lemonn. E pou n kòmanse santi pye n anvi pèdi tè. E nan yon kadè ankò, nan yon klendèy ankò, Mèt la pral parèt. E si w pa gen lanp nan lwil ou, si w pa gen lwil nan lanp ou, m pa konn ki ka w. Paske Jezi ap vin maten, midi ou aswè. Tout mò ki nan Kris yo, yo va tande son twonpèt la. E tout moun k ap fè levanjil dwat, yo va anlve. Elle dit, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel les morts en Christ. Et nous, les vivants, nous serons transformés à la rencontre du Seigneur. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye fè w gras pou fè levanjil. Ke Bondye ba w fòs pou avanse. Ke Bondye ba w kouraj. Ke Bondye fè w kenbe. Paske pita pi tris. Bondye beni w. Alelouya. Èske w ap konte pami moun sa yo ki gen pou ale laba? Sèvitè a t ap di, ou konnen, ou konn si vi w pwòp. Testè sa se sèlman Sentespri an ki genyen avèk ou menm pou teste vi w. Men lèse m di w yon pawòl, triyaj la pa pral fèt anlè a non. Triyaj la se sou tè a l ap fèt. Se sou tè a. An nou kanpe. Notre Dieu, il ne change pas. Li pa chanje pou l padone w, li pa chanje pou l resevwa w. Men kite m di pawòl sa a osinon reyitere l pou ou. Gon moman k ap rive konpasyon Bondye ap fini. Nou sonje m te di nou Jezi Kris pa avoka pou toutan. Yon jou l ap mete palto jij li sou nou. Li pa chanje nan fè nou byen, li pa chanje tou nan jijman l tou. Li pa chanje. Sa l rezève pou l fè avèk Lisifè a, avèk Satan ledyab la, l ap fè l. Men tou sa l rezève pou l fè avèk tout adèp Satan yo, l ap fè l. Men w bezwen gen konviksyon ke ou menm ou pa nan kan ènmi an. La parole de Dieu dit, nous ne sommes pas ceux qui se retirent pour se perdre. Nou pa fè pami moun sa yo. Men nou la pou l'acquisition du salut. Leve men w devan le trône de Dieu. Pandan w leve men w devan le trône de Dieu, mande Senyè a pou l elimine tout sa k ka enpeche w wè laglwa li. Tout sa k drese sou chemen an, ki vini kòm yon obstak pou enpeche w wè laglwa de Dieu. Mande l pou l elimine yo. Si se yon zanmi, mande l pou l retire zanmi sa nan kòlèt ou. Paske gen kèk zanmi, se ajan Satan ledyab yo ye. Seigneur, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ou konnen kote nou fèb, n ap mande w, Papa, vin ban nou fòs ou. Gen kote nan lavi nou, nou dwe pran yon desizyon, Senyè Dye, pou n kapab ganye relasyon nou avèk ou. Men Senyè, nou twouve nou fèb, nou twouve nou pa gen fòs pou nou pran desizyon sa. Senyè, ba nou fòs pou nou kapab pran desizyon sa. Gen nan nou, Senyè Dye, ki bezwen fè yon deplasman pou n ka ganye relasyon nou avèk ou. Senyè, tanpri, retire nou nan direksyon sa pou nou kapab ganye relasyon nou avèk ou. Paske pou Abraram te kapab toujou rete an kontak avèk ou, li te bezwen separe de Lo. Senyè, gen nan nou ki bezwen yon separasyon. Nou bezwen kòmanse gen degou pou lemonn, pou lemonn pa gen yon savè ki agreyab nan bouch nou. Nou bezwen rayi plezi lemonn. Et la Bible dit, si c'est dans cette vie seulement nous espérons en Dieu, nous sommes les plus malheureux de tous, parmi tous les hommes. Men Senyè, nou vle esperans nou anwo a. Nou vle afeksyone aux choses d'en haut, là où Christ est assis. Senyè, men pèp ou a, men pitit fi w yo, men pitit gason yo, ki te vin tande pawòl ou. Senyè, yo tande pawòl ou. Ou te itilize frè Josué, jan w te pale a, jan w te itilize l lan, pou ke pèp ou a te kapab konnen ou se Bondye damou an, ou pa chanje, ou renmen nou, malgre nou fè pou ta chanje, men ou pa chanje. Bou de bwa ouvri, w ap tann nou. Senyè, ke gen moun, Senyè Dye, konsyaman, Senyè Dye, k ap apwoche devan w pou yo mande w padon, paske yo anprente yon movèz vwa, yo anprente yon movèz direksyon. Senyè, y ap fè dè choz ki deplè a ou menm. Tanpri, Senyè Dye, ke pawòl sila, Senyè Dye, fè chemen nan lavi yo. Ede yo pou yo pa bòne tèt yo ap tande sèlman, san yo pa janm mete an aplikasyon. Men Senyè, pèmèt ke yo tande pou yo mete an aplikasyon. Car la parole de Dieu nous dit, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Tanpri, Senyè Dye, ke lafwa nou ogmante nan ou menm pandan peryòd sa. Fè nou konnen w se yon Dye ki p ap janm chanje, ki p ap janm negosye nou. Ou p ap janm di si w te la, paske w toujou la. Ou p ap janm di si w te la, paske w toujou la, Senyè Dye. Tanpri, Senyè Dye, ke pawòl sila, Senyè Dye, li kanalize lavi nou. Mèsi, Papa, paske w te fè plan pou nou te nan prezans ou. Mèsi pou asanble a. Mèsi pou pitit fi yo. Mèsi pou pitit gason yo ki te dakò, Senyè Dye, vin tande pawòl ou aswè a. O, Papa, gen anpil ladan yo ki sot travay, ki tou fatige, Senyè Dye. O, yo dakò vin tande pawòl ou e ke pawòl ou fè efè nan lavi yo. Mèsi pou mizisyen nou yo. Kouvri yo, Senyè Dye. Yo pa janm bouke pou yo travay pou ou. Men frè Begen, Senyè Dye, kouvri l, Senyè Dye. Kameramann nou, Senyè Dye, kouvri l, Senyè Dye, anba gras ou. Mèsi, Senyè Dye, pou sèvant lan t ap mennen sèvis lan. Ke gras ou kouvri l, ke w ogmante onksyon nan li menm. Mèsi pou kè dadorasyon an. Mèsi pou frè Josué. Ke gras ou kontinye kouvri l pou l pale pawòl ou, Senyè Dye, paske nou bezwen pawòl ou, paske la parole de Dieu nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nous avons besoin liberté, Seigneur Dieu, de ta part, car ta parole seule est la vérité. Seigneur Dieu, n ap mande w afranchi nou avèk pawòl ou, Seigneur Dieu. Que ton nom soit glorifié, que ton nom soit élevé. Merci Seigneur, nous t'en prions dans le nom suprême de notre Papa, de notre frère, de notre Sauveur, Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire, la puissance, autorité au siècle des siècles. Amen. Ann nou repete pawòl sa yo avèk mwen. Sòm 121, vèsè premye a 2. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Ann nou redi li ankò. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Yon twazyèm fwa. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Ke Bondye pa konn chanje a. Ke Bondye t reste de même, le même nan. Ke Bondye ki toujou la pou pwoteje pitit li, pou pase avèk pitit li, pou bay sali e pou bay sekirite ak pitit li. Ke Bondye sa kanalize lavi w. Ke Bondye sa avèk ou. Ke Bondye sa pa janm abandone w. Ke Bondye sa kouvri w anba zèl li depi aswè a e pou jiskaske l fè apèl avèk ou pou antre nan wayòm li an. Ale an pè, ke Bondye beni w. Salye nou youn lòt. Ke sware a beni pou chaken de nou. Randevou an se demen, si Dye le veut, a 6h30.